Bon, m al nan yon legliz ayisyen depi a 7 è di maten, men l fè 3 zè 45, legliz la, nou nan legliz toujou. Pwoblèm m genyen sè ke legliz ayisyen pa konn kilè pou yo kòmanse, kilè pou yo fini. Ou pa ka nan yon legliz ayisyen epi ou tande sè Fefe gen yon temwanyaj. Epi ou tande sè Fefe ap di, lapè Bondye avè nou, lapè Bondye avè nou, lapè Bondye avè nou, lapè Bondye avè nou! Tout moun fin di amèn. Sè Fefe di, o, m di Bondye mèsi paske m te gen yon doulè. M annik di Jezi, doulè a ale. So mes sè byeneme, ou menm ki gen doulè, just di Jezi, doulè a prale. Men mezanmi, jodi gwo dimanch mezanmi. Hein? Ou konprann sè Fefe? Ou konprann? Si doulè a ale, e paske non sèlman ou te priye, lè fini tou, se mwen menm ou te rele, ou di m konsa, kisa k bon pou doulè, m di w konsa, kisa k bon pou doulè, m di w e pa doulè w genyen, e gaz ou genyen, bouyi yon ti te bwè l, gaz la prale. Kounye a w fin bwè ti te a la, w ap fè pete nan figi moun, kounye a w vin legliz, w ap di, antouka, Legliz ayisyen yo, pastè k ap koute m yo la, pa m konnen ki bann pastè yo sou YouTube vire tounen ap chache fanm. Konprann? Pastè legliz yo, fè bagay yo yon lè. Konprann? Ou tande sè Joslin gen yon chan l vle chante avèk frè Jean Liben. Frè Jean Liben menm parèt. Nan prezans ou, nou rekonèt kijan nou genyen defo. Oh, pou sa nèg ap fè bri konsa mesye? Oh! Ata nèg la konnen l gen defo. Li chante la. Nan prezans ou, nou rekonèt kijan nou genyen defo. Oh! Oh! Ap fè bri nan tèt moun. Jezi pa di tout bagay sa. Konprann? Jezi pa di pou ap fè tout bri sa yo. Nou dwa chante. Nan prezans ou, nou rekonèt kijan nou genyen defo. Konprann? Bondye ap tande w. Pa ap fè, ki bon moun ou panse lè fè pi gwo bri, Bondye menm, konprann, li pa tande byen. Konprann? Antouka, mezanmi, legliz ayisyen yo, pa kite nenpòt moun vin temwaye jou dimanch. Anvan moun temwaye, se pou l vin koz pastè a pou l esplike pastè a temwanyaj la. Epi, si pastè a sispèk ke li ka ba w ti tan, ba ou l. Men moun nan li pran mayikwofòn nan, nan wan, byeneme lapè Bondye avè w. Non, bagay yo pa fèt konsa. Yon legliz pa ka kòmanse a 7 è di maten, 3 zè menm, sa se yon full time job wi. Oh, ata nan job ou pran break, yon 30 minit break. Ay, mezanmi, antouka, m al nan legliz la, kounye a yo di konsa tout moun ki vle pou priye, vin priye. Mwen m vini pou m bezwen priye, m vin priye. Pastè ap pouse tèt mwen, pouse tèt mwen pou m tonbe. Premye sè ki te devan m nan, l annik pouse tèt sè a, sè a bip li tonbe atè a. Mwen menm, bagay demon sa yo, mwen renmen dyab ki sou ou. An ou pa ka pouse yon moun pou l tonbe, ou gon dyab. Pran pòz ou pastè, ou gon dyab. Konprann, misye pouse tèt mwen. Lè misye wè m pa ka tonbe vre, misye pouse m. Lè misye wè m pa ka tonbe vre, misye take pye m, pop! M tonbe atè a, mezanmi. E legliz m vini, e pa batay m vin batay non, Etienne. Nèg la di, oh, m retire demon an, m retire epi pou wè tout lòt endividi yo anndan. Amèn! Amèn! Li ale! M pa t gen dyab, mezanmi. M vin san dyab. Okontrè, se w k vin met dyab sou mwen, se mwen m pa t gen dyab. Konprann? Antouka, mezanmi, lè n ap fè ti legliz yo, mezanmi, epi sa k pi rèd Ozetazini an, chak kote w pase gon ti legliz. Gen 10, gen 100 Ayisyen nan yon zòn wi, gen 10 legliz Ayisyen. Konprann? Ou pa janm wè gon gwo legliz Ayisyen ki gen nenpòt 200 manm, 300 manm, 400 manm, 500 manm. Konprann? No, chak kote w pase, Frè Gérard fè legliz pa li, li gen madanm li ak pitit li avèk de twa zanmi. Frè Renel fè legliz pa li, li gen 20 moun, ou konprann, li gen 20 moun ladan li, sè Joslin fè legliz li, li genyen 10 moun, se yon 3 moun. Mezanmi Ayisyen lè pou nou met tèt ansanm, nou fè twòp legliz Ozetazini. Mwen, si m imigrasyon m depòte nou. Ou konprann m di sa byen fò. Si m imigrasyon m depòte, ou pa kab vin fè legliz, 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 legliz lakay mwen. Ou konprann? Mwen menm ki ameriken m pa fè l, ou konprann? E sa m t ap di, mwen menm ameriken m t ap di, bon, mwen menm ki ameriken m pa fè l, ou menm w ap vin lakay mwen la, ou konprann, nan basement kay moun yo fon ti legliz, nan salon kay moun yo fon ti legliz. Mezanmi, yo pran Letènèl, ale wa! Nou pran Bondye a pou enferyè, nou pran Bondye a pou jwèt vre, ou konprann? Chak kay ou pase Ozetazini gon legliz ladann. Chak kay ou pase. Ou konprann? Antouka, m fè videyo m. Si gon pastè, on predikatè, on dam misyonè k fache bagay ke gade w, ou konprann? M fè videyo m, ou fè videyo pa w. Ou konprann? M konnen ki bann ayisyen k pral la, o m pral priye pou li. M konnen chak, gon ki bann ayisyen k pral wè videyo sa la, o m pral priye pou li, m pral fè l kaka sou li, men pou Jezi m ap sèvi a. Men Jezi k ap sèvi a, li pa fè, o mezanmi, w ap mande mal pou mwen epi w ap di Jezi. Antouka mezanmi, sispann fè ki bann ti legliz, chak kote w pase, m al Kanada, nan yon ti zòn mezanmi, gen 10 ti legliz wi. Epi kon m mande konbyen ayisyen nan zòn nan, yo di m 300. M di o 300 ayisyen epi gen 10 legliz. Mwen antouka, tout moun bezwen pastè, tout moun bezwen chèf. Mantalite ayisyen p ap janm fini. Depi Ayiti li te makout, li vin isi a la, li vin makout tou. Antouka m fè videyo m, konprann ou fè videyo pa w, non an se lè w al sou YouTube, ekri MENSK, non, KY 101, Mensky 101, MENSKY 101. M fè videyo m, fè videyo pa w, si w pa fè videyo pa w, w ap pale mal bagay ki gade w, konprann, ou ka comment si w vle. Konprann, si w byen subscribe mwen, just, konprann, press subscription, epi w fini. M se yon medikaman, konprann, pran subscription nan, m ale, konprann, epi n ap pale ankò, konprann. Ou konnen, fò m chante anvan m ale. Mwen retounen pou tout sa ki pa t vle wè m. Mwen retounen pou tout sa ki t anvi wè m. Mwen menm retounen pou tout sa ki pa vle wè m. Pou yo ka di ke Mensky 101 mwen retounen. M fin chante. Si w fache, chante tou mwen mwen ki ban moun k ap pale. Se pou fè videyo w. Fè videyo w. M ale. Bon. A, yo pran blakawout. A, mezanmi, ou konnen lè w Ozeta, ou konnen se Ayiti w ye, o, o, mezanmi, yo pran blakawout. O, oke, oke, gen limyè. M ale.